Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Nou bay Bondye tout glwa maten an, onè, omaj, lwanj, pou fidelite li anvè nou menm, pou bonte li, pou konpasyon li, li te fè nou dòmi, nou leve byen vivan maten an, nou di l mèsi pou sa, nan non gran frè nou Jezi Kris. Pwoteyin matinal nou pou maten an, nou jwenn li nan Lik chapitre 4, le verset 18, ki di, L'Esprit du Seigneur Éternel est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour envoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Pour publier une année de grâce du Seigneur. Sa se Jezi Kris gran frè nou ki mandate pou yon misyon. Nan tèks sa nou kapab wè misyon Jezi Kris, paske li di kwa ke Lespri di Senyè Etènèl sou mwa. Ki kote sa pale nan Lansyen Testaman? Li pale nan Ezayi 61. Kote ke nan Ezayi 61, se menm sa ki pale la, kote ke Ezayi te pwofetize misyon Jezi Kris k ap vin sou latè, poukisa ke li mandate depi letènite. Depi letènite, Jezi Kris gran frè nou, li mandate par le Père, par notre Père Céleste, Letènèl dèzame, pou li kapab vini, vin chèche nou. Enben, nan Ezayi 61, oubyen nan Lik chapitre 4, le vèsè 18, Ezayi 61, vèsè premye, enben, se menm tèks la, kote ke lòske yo remèt Jezi Kris lan woulo a, enben, lè l antre nan tanp lan, enben, li pran woulo a, kounye a, l ap bay mission statement li, l ap bay misyon li, manda pou ki rezon ke li vini sou latè, men manda, men misyon li, men sa l vin akonpli sou latè. E l pa ka moute nan syèl lan san ke li pa akonpli manda sa, san ke li pa akonpli misyon sa. Lespri di Senyè Etènèl sou mwa, paske l m'a oint pou anonse une bonne nouvelle aux pauvres. Une bonne nouvelle aux pauvres, se ke sa, se l ap pale de pov an espri. Moun ki konnen, moun ki chèche, moun ki bezwen prezans Bondye, moun ki konnen ke yo pa ka viv san prezans Bondye, paske moun sa se yon moun ki pòv, l ap chèche, li nan bezwen, enben se Bondye sa a ki sèl sous moun sa, enben moun sa ap chèche l, enben l ap jwenn sa l bezwen an. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Men nou konnen depi aprè lòske Satan le dyab te vin pran kle a, enben Satan le dyab te vin rann nou tout oprime, li te vin rann nou tout malere, li te vin rann kè nou tout brize, pwoblèm, difikilte, tout bagay. Enben Jezi Kris vini paske wayòm lan se yon wayòm de pè. Li sa li di konsa ke wayòm Bondye a li nan nou menm. Enben, le royaume de Dieu c'est la justice, la paix, la joie, l'amour par le Saint-Esprit. Enben, li vini pou ke l kapab vrèman sa bay pè a moun ki gen kè brize. Moun ki gen kè brize pou l ba yo lapè, pou l ba yo lajwa. Enben, pou pwoklame aux captifs la délivrance. Délivrance sa, li pa gen anyen pou l wè avèk al nan syèl lan, pou tankou al nan syèl, tankou ale monte nan syèl lan o dènye jou, men li gen pou l wè kote ke pandan nou sou tè sa, pou ke nou menm ke dyab la te kenbe kaptif, nou menm ke dyab la te anprizone nou pa maladi, pa kèlkeswa bagay la, nou menm ke dyab la te rann nou avèg, nou menm ke dyab la te fèmen nou nan prizon, enben li vini pou l delivre nou, pou l retire nou nan prizon sa. Enben kòman l retire nou nan prizon sa? Lòske li delivre nou de l'esclavage du péché. Enben kounye a nou menm, kounye a nou vin libere, enben sa vin fè kounye a ke nou kapab, nou kapab ki sa rele kapasite pou nou deveni sa ke Bondye vle nou deveni an. Pou ki rezon? Paske se pou sa li te vini, se manda sa li te resevwa pou l delivre nou menm, ki se ti frè li. Pou ranvwaye les libres les opprimés. Anvwaye lib les opprimés. An en mo, se ke oprime yo, se de moun kote ke dyab la lontan depi aprè le péché d'Adan avèk Èv, enben, de jenerasyon an jenerasyon, enben, Satan le dyab rann nou oprime. Enben, kòman l rann nou oprime? Tout benediksyon ki te gen pou nou, tout sa nou te sipoze jwi nan prezans Bondye, paske Bondye ki te kreye limanite pou nou menm, li te kreye lemonn pou nou menm, lè l di, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, enben, lòske Satan le dyab take over, enben, li pran tout richès sa yo, l kenbe yo kaptif, enben, kounye a, nou menm n ap soufri, n ap pase mizè, nou menm n ap jemi, enben, tout sa pou nou ta ye, nou pa ka sa, paske kounye a la ke tout sa pou nou te gen, pou nou te ye, tout benediksyon ke Bondye te prepare pou nou dès avant la fondation du monde en Jésus-Christ, enben, avèk peche Adan, enben, li take over, li akapare tout. Enben, se sa k fè ke, dèske l akapare tout, w ap wè kounye a anpil moun ki bezwen lajan, ki sa yo fè? Y al kay dyab, y al pran pwen, enben pou yo bay moun, paske kounye a, pandan ke tout richès sa yo se pou nou ke yo ye, tout richès sa yo se pou nou ke Bondye Papa nou ki nan syèl la te kreye yo, enben w ap wè ke Satan ledyab vin pase kontra avèk moun pou yo bay moun, pou yo ka ba yo lajan, lajan ki te sipoze apatyen avèk nou menm, a nou menm. Enben se la li di konsa ke pou rendre libre les opprimés, pour rendre libre les opprimés et pour ouvrir les yeux des aveugles. An en mo, se ke ou menm, sa premye bagay Satan li ap fè pou li akapare richès nou yo, se avegle li avegle nou. Li avegle nou espirityèlman. W ap wè lan jaden Edenn, lè Bondye di Adan kote w, Adan di, mwen tande vwa w, m al kache paske mwen pè. Enben, Bondye di, qui t'a dit ke ou kò touni? Enben, la, se la ke lòske Adan peche a, enben, kounye a ke zye chanèl Adan vin ouvri, pandan ke zye espirityèl Adan vin fèmen. Enben, la kounye a gen yon trade ki fèt, gen yon transfòmasyon ki fèt. Lòske Adan peche, li pran fwi an, li manje li, enben, w ap wè zye li vin ouvri. Ki zye ki vin ouvri a? Se zye chanèl Adan. Enben, pandan ke zye espirityèl ki ba l kapasite pou l te wè Bondye, pou l te pale a Bondye a, li vin fèmen, li vin avèg. Paske li di kwa, mwen tande vwa w. Pandan ke avan le peche, Adan pa t konn tande vwa Bondye, Adan te konn wè Bondye, pale a Bondye. Men aprè le peche, li pa ka wè Bondye ankò paske li vin avèg. Ki zye sa? Se zye espirityèl la ki vin avèg. Enben, peche nou an, sa vle di ap fè nou vin avèg espirityèl, nou pa ka wè Bondye ankò. Se la li vòlè tout bagay nou. W ap wè lè yon moun ki avèg, sa k pase? Yon moun ki avèg, tout sa ke li te ka genyen, moun ka vòlè tout bagay paske li avèg, li pa wè. Enben, se sa Satan diab fè dans le jardin d'Éden, li rann lòm avèg, enben, tout desandan nèt vin avèg, enben, la vin gen sa yo rele opòtinite pou l akapare richès nou, pou l akapare byen nou yo. Enben, Jezi Kris vin vini kounye a, li ba nou opòtinite, li di pou libere les captifs, enben, pou rendre libre les captifs, enben, pou ouvri les yeux des aveugles. Enben, kounye a, yon fwa ke w pa avèg ankò, ou vin wè, enben, ou vin gen sa yo rele opòtinite kounye a pou w pran richès ou back, pou pran byen w back. Enben, kote l di sa, l di kwa ke li ba nou pouvwa pou nou mache sou sèpan, sou eskòpyon, sou tout pwisans ènmi. Si w pa gen zye, ou pa ka mache. Enben, dèske li vin ouvri zye w kounye a, ou vin gen potansyalite kounye a la pou mache sou tout les principautés. Ou vin gen pouvwa kounye a pou mache sou tout les démons. Men sa pou w fè, ou pa ka fè youn san Kris, enben se lòske w kache anba zèl Jezi Kris, se lòske w rete anba dominasyon Jezi Kris, kounye a pouvwa Jezi Kris lan, Christ en moi, l'espérance de la gloire de Dieu, enben li ba nou sa yo rele kapasite pou nou kapab mache sou dyab, pou nou kapab pran byen nou yo back, pou nou kapab pran richès nou yo back, pou nou kapab vrèman viv lib, pou ke nou kapab mache nan volonte Bondye, jan ke Bondye te vle pou nou ye a. Et pour publier une année de grâce du Seigneur. Enben, une année de grâce, sa vle di ke se distans sa, se dimansyon, enben, kote ke pou nou byen viv sou latè, tout sa ke dyab la te vòlè pou nou an, pou nou pran yo back au nom de Jésus-Christ de Nazareth, enben, kounye a pou nou viv alèz sou tè sa, pou nou al kontinye l nan laglwa. Enben, se sa k rele pou li vin libere w lan. Li pa libere w pou al nan syèl sèlman. Sa se yon move doktrin, yon move ansèyman. Li pa libere w pou al nan syèl, lòske lè w rive nan syèl la, ou pral lib, ou pral free, ou pral byen mennen. Non. Depi sou tè sa, nou sipoze byen mennen. Pou n al kontinye byen mennen nan syèl la. Se te frè w, se te zanmi w, se te amitye w, Olymps Moïse. Enben, nou di Bondye mèsi pou nou ba Bondye glwa. Pase yon trè bòn jounen sou la pwoteksyon divin. Gras Bondye avè w, o non de Jezi.